kwonik, yon rakonta de sa k te pase. Men yo eksplike nou ke li pran e li rapòt, nou kapab di, li anglobe, si w vle, yon repetisyon, yon rapèl depi nan jaden Edenn, Adan, vini nan Salomon, nan rèy de Salomon. Men li plis aksantye sou lavi de David, ki se te youn nan gran wa yo. Ou sonje ke li gentan pale de tout wa yo, men li chita, li kanpe plis toujou sou David, ki se te yon wa eksepsyonèl, e yon wa kote ke Bondye te di li twouve yon nonm selon kè li. Li pral montre w diferans kote ke Sayil li menm, ke Bondye te rejte, epi li pral montre w ke David li menm Bondye chwazi e li pral fè l yon wa tèlman espesyal ke se sèl David ke l di ke rèy li ap yon rèy san fen. Èske w tande sa aswè a? Ke l ap fè de David yon rèy san fen. E se sa ki fè ke ou pral jwenn ke David pral yon ki pral fè yon, sa n ta rele yon diferans nan kesyon wa. Se li menm ki dakò lòske l peche pou l di, Seigneur, j'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Bondye renmen sa. Alelouya. Bondye renmen sa. Li wè ke David rekonèt peche l, eta li. E li dakò tou ke David konprann ke se li menm sèl ki te fèt wa dè wa. Se wa dè wa, se li menm ki te fè, ki te pase kot David, ki te pran li nan jaden pou te transfere l nan palè. Bondye renmen moun ki rekonesan. Èske w tande sa? Bondye renmen moun ki Gen de moun Bondye ap chèche, yon moun ki repantan, yon moun ki rekonesan, yon moun ki renmen ba l lalwanj. Bondye sansib pou bagay sa yo. Oh yes! Li kreye nou pou lalwanj. Li kreye nou pou ladorasyon. E li renmen lòske w ap adore l. Donk, David pral, nou pral jwenn karakteristik sa yo nan David. E se pa san rezon ki fè ke nou tout nou renmen chante yon chante ki trè koni. Timoun piti yo nan lekòl dominikal renmen chante: Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je chante comme David, je prie comme David, je danse comme David. Se pa san rezon. Paske yo di nou, se sèl David, pami lè wa, ki dakò pou li mete tit de kote, pou l mete sosyete de kote, pou l mete ran de kote, pou l leve chemiz li, pou l mete l sou tèt li, nou kapab di, pou l danse devan Letènèl. Pafwa nou twò sofistike, pafwa nou twò wo pou n ap danse. Nou bliye kote Letènèl te pran nou. Vrè louwanj, vrè adoratè a, se moun ki toujou sonje kote Bondye te pran l. Lè w ap adore Bondye tout bon vre, ou p ap adore Bondye pou kote w ye a non, men w ap adore Bondye pou kote w soti, pou l mete w kote w ye a. E se la ou kapab adore Lesenyè. Si w ap sonje, w ap pran tan, ou konprann kiyès mwen ye, ou konprann w ap souke kò w, ou p ap gen tan pou adore Lesenyè. Se pou w pran yon tan pou sonje kote ou soti, pou w rive kote w ye a. Lè sa w ap jwenn yon rezon tout bon vre pou w leve men w anlè pou w bay Bondye glwa. E se sa k te rive David, lè w gade nan chapit 15 lan, dènye vèsè avan w antre nan chapit 16, kote yo di nou ke lòske David wè lach Bondye a ap retounen nan plas li, yon lach ki te fè dè deseni ke yo pa t gen prezans Bondye ansanm avè yo, e li wè prezans Bondye k ap antre apati de lach la, ki se te reprezante la présence de Dieu. Labib di mwen ke David danse o pwen ke madanm ni Mika te kritike li. Kite m di w aswè a, ou pa bezwen wont danse pou Letènèl, e ou kapab danse pou Letènèl a tout kè w, a tout lespri w, a tout panse w, san ou pa bezwen gade kiyès k ap kritike w, paske plis moun kritike w lè w ap danse pou Letènèl, se plis benediksyon w ap rale sou ou. David te rive yon kote li t ap danse, e madanm ni Mika te di, Ki lèdte sa a? Ou vle gade l ansanm avè m ankò? Ou tou nan menm paj la. Gade dènye vèsè chapit 15 lan, vèsè 29. Comme l'arche de l'alliance de l'Éternel entrait dans la cité de David, Mica, fille de Saül, aktyèlman ki te, you know, ki te yon prensès, li te gade David avèk deden. Regardait par la fenêtre et voyant le roi David. Lapè avè w aswè a. Se pandan David wa. Labib di mwen misye ap danse. Ou ta imajine kounye a la, yon bèl asanble ap pase devan, menm jan avèk yon asanble kanaval, e gen anpil moun. Paske se te yon fèt li te ye. Epi pou ta jwenn gwo diyitè yo, ou konprann, nèg ak kravat yo, ou konnen nèg sa yo, se yon seri de nèg, sekirite a goch, sekirite a dwat, menm men yo pa ka souke pou salye moun. Se prezidan yo ye. Se premye minis yo ye. Gwo senatè. Hi, how you doing? Petèt si w ap fè yon bagay lakay yo, yo konprann, yo ka souke kò yo. Men yo nan yon gwo piblik, kisa piblik la ap di? Lè wa ap pase, konprann, li gen yon pwotokòl pou l kenbe. Paske se wa l ye. Men kite m di w, gon bagay Bondye fè pou ou, ou oblije brize pwotokòl la lòske l rive moman pou adore Lesenyè. Alelouya. Gen yon sèkèy Letènèl kraze pou ou, gon defi Letènèl leve pou ou. De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir parmi les grands, les grands de ton peuple. Lorsque, alléluia, amen, mizik kòmanse jwe, ou pa ka chita an plas, alelouya, espesyalman pou adore Lesenyè. Labib di mwen, ou gade l ansanm avè m, nou pral antre nan 16 la. Le roi David sote e danse. Lapè avè w wi. Se pa yon ti danse bòdèl te ye non. Yon danse sote. Letènèl ba ou bon jenou pou sote, pou danse. Ou ka sote, ou ka danse. Jèn gason, jèn fi. Menm lòske w wè granmoun ap antre, se yon nonbè li ye. Laj is a number. Letènèl di l ap ba ou fòs chak maten pou genyen la fòs de lèv pou sote, pou danse devan Letènèl. Alelouya. Konbyen nan nou ki dènye fwa w te sote e danse devan Letènèl? Epi w ap mande pou Letènèl kase chenn yo. Kase chenn yo, brize chenn nan, Senyè Jezi, ou mwen kwè. Izrayèl kanpe devan lanmè wouj. Jezi o! Menm lè w ap jene, Letènèl di w bay figi w yon bèl kou poud. Bay figi w yon bèl kou savon. Parèt devan l kòmsi w deja.